de pat. M sezi timoun. M sezi. Kounya la l derape la, e gaz m ap kouri. Gaz m ap met atè. Gaz m ap met atè la. Nou wè tèt chofè a, men longè tèt. La moto a an pàn la. Moto a pa vle mache. M pa konn si e pàn gaz, m pa konnen moto a an pàn. Ou konnen ti neve m nan yon ti soumoun li ye, li bezwen parèt nan videyo. Li bezwen parèt nan videyo, e sa fè l ap fè tizè a la. M pral lavil men moto a pran pàn avè m timoun, m pa konn si e pàn gaz chofè a ban mwen, m pa konn kisa l ap fè m. Ah timoun, tèt chaje timoun. Gèlè yon lòt taksi m pral veye la, m ale l ap oblije pèdi kòb la, pa gen le chwa. L ap pèdi kòb la paske moto an pàn e m prese, m bezwen ale pou m retounen. M oblije pran lòt taksi. M boude, men m boude, gade, m prèske tou. Sa l di w? Hein, i non wè sa m gen de. I ba ou l? Tonnè krazèt mwen. Mwen, e lò t ap pete m t ap bay li kòmè. Mèsi. Mèsi bèl manman m nan. A pa yon sèl ou ban mwen. Lò boude a. Mache Nayli, mache. Oh, ti koulè sa fè m byen men. Ti koulè ròz. Nou sot prepare nou la pou n al pran sèn. Kamera pral fikse sou nou plop plop. Rosie, m poko konn senaryo a non. M poko fin konnen tou non timoun nou tande. Deja pral la pi. Deja pral la. Nan TikTok nou rete. Timoun nou pa vle etidye sèn yo timoun. Poko konn senaryo. Plip, plip, plip. Kilè m te blan konsa? Sa mi sa konn. Oh my God, gade koulè. La couleur de ça. JH.